Pèp ayisyen nou pral kriye. Yon lè pandan m ta pral andeyò, m kwaze yon bèl timoun. M chita menm kote avè l. M kòmanse pale, m a met tòk. Gen lòt pawòl toujou? Ou te mèt pale. L ap byen reponn mwen. M gentan avèk 60 pousan. Sa w di m la? M rive yon kote, machin nan fè yon kanpe. M ap achte yon ti lanbi, m achte pou 50 dola. Epi m achte yon bidon dlo. Pou m ka moutre l m galan, m mande l èske l ap manje. Li di m wi. M di l mèt achte. Li achte pou 100 dola lanbi. Epi l achte yon pouri. M pa di l anyen, fò ta di l te ban m gen bon kòb pou li. Ou mande moun nan si l ap manje, li achte pou plis kòb pase w. Machin nan kontinye ap file. M rive yon lòt kote. M achte yon ti bannann pou 70 dola. Fwa sa a, m pa mande l si l ap manje. E li ouvè bouch li, li di, M ap manje wi. Mezanmi! M mèt achte. M pa ka di l non, paske m t ap koze avè l. M di l ou mèt achte wi. Li achte pou On pla bannann pou 150 dola. Apre sa, l achte yon bagay glasi. M pa konn si l te ban m travay pou li. Genlè l panse se ak papa l li ye. M pa di l anyen, m konn kote m pral pran l. Lè n rive kote n ap rive a, nou desann menm kote. Li rele yon taksi, o l prale. M di, kibò w prale a? M rele yon lòt taksi. M di, chofè, lage m nan tèl otèl. Ou wè m pran w la. Sa w di m la? Li di m, o, kòman sa? M di, an, sa vle di, tout defisi w t ap fè m fè nan machin yo la, ou pa pral peye m yo? Si w wè sa la, manman, se lè m fin plimen w pral lakay ou wi. No, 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 no.